e Repiblik Dominikèn, gen yon dam ki arive kote ki arive mouri, men mouri an se pa li menm ki tiye tèt li. Paske maten an m t ap pale sou sa e deja, ebyen dam nan li menm, yo arive lè ke li gen 3 jou yo ap chache l, ebyen 3 jou sa ke y ap chache e dam nan, ebyen yo vin jwenn dam nan, ebyen nan yon espas ki andeyò vil la, ki se nan vil Labèga, e se kote mwen konnen trè byen ankò, ebyen yo jwenn yo tere dam nan. Ebyen lè otorite yo mete bouch nan dosye a, kisa ke yo fè? Ebyen yo pran mari dam nan, yo mete a la dispozisyon lajistis ebyen pou l reponn kesyon kòman sa li menm li arive fèt. Men selon de enfòmasyon kisa mari a li menm li rapòte otorite yo, li di ke dam nan te gen yon ti pwoblèm avèk yon moun, men pwoblèm nan li te gen an se pa li menm ki te chache pou l te kreye pwoblèm nan, ebyen se paske lòt moun nan li te gen pwoblèm avè l la, li t ap menase l tanzantan. Men yo pa konnen èske se moun sa ki retire lavi jèn demwazèl sa, nou pa konnen, paske nou poko gen yon enfòmasyon dirèk ke ki sa ki, pandansetan toujou, sa vle di sa ki vini an se li menm ke nou bay, men nou pa konnen èske nou pral jwenn enfòmasyon definitif la, nou pa konnen, men n ap toujou veye atif jis pou nou genyen tout enfòmasyon yo nèt pou nou ka vin detaye sa ansanm avèk nou. Sa li menm li fèt nan vil Labèga, lè w fin kite Santiago pou moute pou w ap chache pou Bònaw, ebyen pou w ap pati pou kapital tou, ebyen se la sa li menm li fèt. Otorite yo, ebyen yo detere demwazèl la, ebyen yo jwenn prèv a la men kòman demwazèl la li menm se touye yo touye l ok men nou poko konnen si gen lòt arestasyon ki fèt sou dosye sa ebyen genyen gen yon jèn gason ki t ap viv an Repiblik Dominikèn se yon bagay ki trè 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 pozitif ebyen jèn jan sa li debake nan peyi Dayiti ebyen li konstri yon rezèvwa li menm ki a la otè, a la hauteur de travay li, ebyen kote ke l ap depanse kòb li, se yon bagay ekstraòdinè. Ebyen lè ke li konstri rezèvwa sa, se yon bagay tout moun ale, se kòmsi se yon, kòman m te ka di sa, se yon istwa ki fèt menm jan avèk kanal la. Paske lè w ap pran tankou la kanal la, ebyen kanal la li menm, tout moun soti divès katye, divès peyi, e divès komin, ebyen pou al wè istwa sa, ebyen se menm jan avè jèn gason sa tou ki t ap travay an Repiblik Dominikèn, ebyen misye li menm li pa li dòmi se kòmsi Kessy t ap fè yon kanaval li di li dòmi li reve, ebyen misye li menm li reve se gad li ebyen se al travay paske li menm li leve li wè kòman moun yo ap travay Sendomeng. Men si jèn nan wè kòman moun yo ap travay Sendomeng, kisa l pa ka fè la? Hein? Si peyi l ofri l, kisa l pa ka fè la? Paske pi fò travay k ap fèt Sendomeng, kiyès ki fè yo? Se Ayisyen ki fè yo. Sitou lè w ap pran travay jaden, ebyen nèg la li menm li konn kòman pou l konpoze yon, kòman yo di bagay sa menm? An nou di an tèm kreyòl pa nou, yon angrè. Ou konprann? Li konn kòman pou l fè yo, li konn tout sa pou l pran pandansetan pou l melanje ansanm pou l fè yo. Se pa dominiken an ki fè yo, se yo menm ki fè tout. Kòman li menm li pa ka fè l? Wi, li ka fè l. Ebyen se konsa, jèn gason sa li menm li debake nan komin ebyen Lagonav, ebyen l al fè travay li. Kote ke li fè enstalasyon sa ki konstri, ki avèk yon gran konstriksyon an gran pa, ebyen li mete sa a la dispozisyon de popilasyon an, yon kote ki pat gen dlo ditou, ebyen non jèn gason sa li se Nelson Jean. Ebyen anpil moun ap felisite jèn gason sa, ebyen yo mande l kote li jwenn inisyativ sa, ebyen li te bay anpil kesyon e sou sa. Se yon bagay ki trè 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 bon, ebyen se yon bagay tou ki an bòn eta. Ok, gen yon bagay ki nan bòn eta. Ebyen sa li menm li fèt nan komin Lagonav. Ok. Ebyen gen lòt pwen k ap fè aktyalite ankò nan peyi Brezil. Bon nou fin ale pou nou pa di sa, gen lè m ka pa Malgre sa, m ap pase w kèk ti odyo nan bò zòn talè, men se pa paske se odyo isi, isit peyi Brezil non. Paske m manke ale, ebyen pou m pa t bay enfòmasyon sa. Ebyen kote ke m ale nan tout medya ayisyen, m poko wè kote yon medya ayisyen bay enfòmasyon sa. Ebyen a chak imigran ki vle vini pou peyi Brezil, ebyen kounya la pral gen yon difikilte total kapital. Kote ke mwen kite sa jodi a sa gen 3 jou pou m wè èske moun yo chache sa ki rele enfòmasyon tout bon an vre. Ebyen mwen wè yo pa janm ba li, mwen di ebyen kounya la m ap lage l. Ebyen kisa bagay la ye? Otorite nan peyi Brezil kote ke mwen ye la menm pran yon dispozisyon ebyen pou pa bay viza ankò. Lè m di pa bay viza se pa paske tankou la on moun pa ka jwenn viza non se pa sa m di non paske nou konnen done yo chanje an kadè an kadè twòp tan yo ka fin pran mezi sa epi demen si Dye vle ou tande ò non yo retounen sou desizyon yo. Ebyen kisa ki ala otè bagay la se paske anpil venezelyen ebyen ap rantre nan peyi a a chak mwa genlè yo bay pòtinite a 400 pou yo rantre isit nan peyi Brezil. Ebyen lè yo rive nan peyi Brezil kisa ke yo fè se 12 ki toujou fè sa ki rele dokiman. Ebyen kisa dokiman li menm li ye ki non de dokiman sa yo ebyen ou ka jwenn yo fè e CPF ok CPF ki plis e baz la. Ebyen kisa Venezyelyen sa yo menm yo fè, lè yo rantre isi a, ebyen direksyon yo oubyen destinasyon yo, ebyen pou rantre nan peyi Lèzetazini Damerik. Ebyen se konsa otorite yo menm yo pa tap dòmi, yo santi sa fè yo mal, yo santi yo estomake sou kondisyon sa jan ke Venezyelyen yo ap fèy la, ebyen yo di ke yo a yo fèmen sa ki rele afè de bagay e viza. Ebyen se kote e se sa ki fè tou e yo toujou di w mèt koze konn sove ebyen inosan mouri e pou koupab. Ok ebyen se konsa sa li menm li vin ye yo di anben yo mete ayisyen nan dosye a tou kote ke ayisyen li menm yo ka pa ka rantre isi a fasil jan ke sa li menm li konn fèt oparavan yo. Ok ebyen ki sa vle di se sa ke mwen di nou an ki a la baz ebyen e bagay sa se venezelyen yo lè yo rantre yo pa rete nan peyi a ebyen se kèk grenn ki fè dokiman pou al travay omwen si yo te fè dokiman yo te travay yo te kòmanse travay apre sa yo te kite peyi a sa pa tap anyen non ebyen yo pase dirèk yo ale se kèk grenn ebyen ki antre nan afè fè dokiman ebyen pou al travay. Ebyen se pou sa otorite konsène yo ebyen ki di ke twòp kòb li menm gate nan afè sa ebyen yo fèmen e bagay sa. Nou pa konnen èske pral gen yon lòt desizyon ki pran ankò sou dosye sa pou yo e bay viza avèk des etranje ki vle vin nan peyi a, nou pa konnen men sa li di se konfime ok se konfime m pa konnen si anpil nan nou pral tande nan aprè men enfòmasyon sa kòm medya ayisyen se mwen menm ki premye ba li. Lè ke mwen fin tande enfòmasyon sa ebyen pou ayisyen pat lapidem m potko te janm vle ba li m tap bat m te tandel si lòt emisyon tap ba li yo pa ba li ebyen lè m ale nan plizyè pòs e nan isit e o Brezil la menm ebyen nan notis ebyen mwen tande sa yo ba li a plizyè repriz nan chak kote mwen al tandel ebyen mwen jwenn li ebyen se pou sa kounya m pa dòmi sou sa paske ayisyen gon mòd yo renmen lapide moun yo ka toujou di kote w jwenn enfòmasyon sa ou konprann anben se pou sa mwen te fè rezèv mwen te kite l m te toujou ap kontinye tande l nan lòt e notis ebyen mwen toujou e tande l vre ebyen kounya la mwen soti ansanm avèk nan silans mwen avèk enfòmasyon sa kote ke imigran pap fasil pou rantre nan peyi Brezil ankò jan sa te ye oparavan mwen pa konnen èske pral gen yon lòt desizyon ki pran m pa konnen men se sa otorite yo menm yo klase nan klasè yo ok ebyen e se konsa sa li menm li ye nan peyi Brezil pou le moman paske Venezyelyen yo rantre pa pil pa pakèt ebyen yo pa fè pyès nan peyi a yo ale vè Lèzetazini e dirèkteman ok ebyen se konsa. Nou pral pase kèk odyo e pou nou konsènan sa nou t ap pale talè yo, malgre nou p ap ka tande tout, m ap fè nou tande kèk ti kras sèlman, ebyen sou konsènan sa ke nou t ap pale. Ebyen gen yon bagay ankò e mwen tande, tande mwen tande l, se pa sèl tande mwen tande l non, e mwen fè sa ki rele pakèmann nan avèk sa. Gen yon bagay ki ap sèkile nan peyi Dayiti, men se pa jounen jodi a, sa li menm l ap sèkile lontan, lontan, lontan nan peyi Dayiti. Kote ke chak moun toujou vini avèk yon, kòman m te ka di sa menm, yon temwanyaj. Lè yo vin avèk temwanyaj sa yo, se yon kalite seri de bagay ki mawòk anpil. Kote ke si te gen leta tout bon, moun sa yo ta dwe anba kòd. Mwen pral fè nou tande yon odyo kote ke yon, pa konnen, yon lougawou oubyen yon bann chanprèl, yon bizango, ebyen ki vin pastè kounye a, kote ke li di w yon lòt, yon pastè ki te nan yon legliz, ebyen ki te bezwen fè lajan, kisa yo fè? Li toujou ap bay sa ki rele pwofesi. Konsa ke yo vin arive touye yon jèn gason ki te gen biznis li, ebyen paske lè dèske yo bay pwofesi a, li sipoze fè akonpli, ebyen se konsa li te vin jwenn mesye sa ki pral pale la, li di li menm se Dye pastè a li ye, a chak bagay pastè a li menm li fè, li bay pwofesi yo, ebyen li menm pou l akonpli yo. Èske nou tande kòman bagay ye? Se pa pastè lè yon moun ap tande vre. Gon pakèt legliz ki kreye vre. Se kounye la map konprann lè legliz sa yo kreye poukisa yo kreye wi. Nèg yo se mache touye moun kounye a pou yo fè lajan nan peyi a nan mal kondisyon. Anpi de 3 ane kounye a la ou wè moun nan vin ap temwanye di w men tèl bagay men sa te fè sa, sa te fè dat. Epi pou jouskan otorite ayisyen yo pa mete moun sa yo anba kòd a la dispozisyon lajistis pou reponn kesyon. Ebyen kounye a la nou pral tande kòman sa li menm li ye, paske mwen pa vle pou video a li menm li pwolonje toujou, ebyen nou pral tande kòman sa li menm li ye avèk pastè sa. Pwisan. Men avan misye vin pwisan, se mwen menm ki te Dye pwofesi misye yo. Èske w konprann sa m di w la? Se mwen menm ki te Dye pwofesi misye yo. Ban m esplike w pou w konprann sa m di a. Misye konn ap pote pwofesi pou legliz la vin gen moun. Misye konn deklare an piblik lè l ap fè jèn oswa lè l gen revèy. Misye di, Gon gwo pyebwa ki pral rache ak tout rasin. Epi moun k ap tradui pou li a di, Gwo pyebwa a se yon gran tèt nan zòn nan k pral mouri san malad. Se mwen ki te Dye de la pwofesi ministè sa a. A ki kondisyon? Mwen m esplike w a ki kondisyon. Kondisyon m te gen ak misye, m di misye, tout pwofesi w bay yo, n ap akonpli yo. Men a kondisyon, ofrann nan. Lè w vin gen anpil moun, ofrann nan. 50 50. 50 50. Misye di pa gen pwoblèm. Men se kondisyon ou bat kòk. Yn fwa ke misye dakò kondisyon an, nou siyen kondisyon an. Epi rapidman m di misye bon m se Dieu de la prophétie de cette église. Misye, lè misye kanpe, li di gon pye bwa ak tout rasin ki pral rache, epi moun k ap tradui pou li a, di gon moun nan zòn nan ki pral mouri san malad. Epi misye vin kote m, misye di m, n ap touye tèl moun. Ah! N ap poudre tèl, n ap fè jiskaprezan la, wi sa m ap di w la la. Lè m tande se lè kijan pou pote pwofesi, malfektè li ye. Li gen poud lakay li. Pafwa li touye moun andan legliz la menm pou li ka fè wè sa li di yo se vre. Pou l di nou, pou l di m gade la, m wè gon mès la nan legliz la la, nou gon moun nou pral pèdi la, dyab la gentan pran, l ap mouri kanmenm nou pa ka fè anyen pou li. Anpi pandan l ap di sa, pyès la nan pòch li wi. Pandan l ap bay moun akolad, li gentan bay yon moun pyès wi. Ale ale, moun nan mouri. Sa pastè a di a. Se yon sistèm ki melanje, m pral di w byen, m pale, m ap vini jwenn ou mwen. Kounye a, te gen yon patnè nan zòn nan ki te konn bay misye pwoblèm nan legliz la. Paske lizyè legliz la, tonbe sou tè misye. Misye se yon gran tè ki gen gwo biznis vre. Epi li toujou konn ap joure misye tantan li kraze kèk bò. E nan kloti legliz la pase misye genlè pran kèk ti pousyè tè sou lòt la. Epi li di nou pa gen lòt, li di pa gen lòt pyebwa k ap tonbe. Pyebwa sa. Men li di, se yon pyebwa m mal pou m touye. Li di se yon pyebwa m frape l anpil, m frape l anpil. M pa ka jete l ay mwen la, li jwenn ou. Li di kounye a men sa w ap fè. Li di èske w ka kraze misye? M di oke, esplike m tout jan w frape misye. Li di m ba misye kout poud m pa kwè. Li di m veye, m voye veye misye pou yo asasine l, yo pa ka wè lè l ap pase. Li di m poko, li di bon, m vin rive nan yon faz la m pa janm pran misye. Li di men kòm yo di m ou fò, ou bon. Li di m konnen w ka jwe. M di misye te m di w trè fasil, m di w ou pa konn anyen. M di w tèlman pa konn anyen. Ou anvi touye yon nèg konsa, nèg la gen biznis, lè l ap kontwole lajan mwen se dwèt l ap, e konsa l ap fè. Ou pa voye yon moun achte yon boul lajan, Apre w anpwazone tout fèy kòb yo. Se t yon gwo bagay ou di m la, m di ok, m tou ba w sekrè a. Nan biznis misye genyen an, voye achte pou yon 2500 goud an 20 dola, an 10 dola. Anpi anpwazone tout lajan an nèt. W ap fè misye tchwe tèt li san li pa konnen. Li di m kòman, m di wi, m di kou sa e satan k montre m li. Lè w pa ka pran nèg ni anwo ni anba, se nan lajan w pran l. Paske gen nèg ki tèlman pa gen prensip. Nenpòt lajan l ap kontwole wè la. Papa sa ye. Depi moun yo vle tou, on bagay. Ou menm si w konn fè sa, tou kite bagay sa. Achte lwil avèk yon ponj pou tape dwèt ou, paske moun ka anpwazonnen lajan pou ou. Gen bagay gwo malfektè m ap di w la. Sa pa bagay ti malfektè wòwòt m ap di w, ti bagay egare, m ap pale w bagay jeni. Gen nèg lè w pa ka touye yo, se lajan w anpwazonnen pou yo nan biznis yo. Ou pa lè w yo la, menm si w pa bezwen yo pa achte yo, w achte bagay pou 1500 a 2000 dola, men w bay li an 5 dola, an 10 dola, an 20 dola. Aprè w anpwazonnen tout fèy lajan yo. Li pa li kòmanse kontwole lajan, kòmanse kontwole lajan. Pwazon l ap manje konsa. Anpil nèg ki pa pran, nèg pa pran atè, men vant, vant pa gen sa. Non lapè Bondye avè w. Pa gen manti la. Anpil gwo nèg dòmi konsa. Depi se nèg, ou konn pou ki m esplike sekrè sa yo an piblik? M esplike pou m sove vi anpil moun ki mal pou ki pa konn kontwole. E m tou epanye w ak lanmò. Paske gen nèg ki bay pa touye w pa touye w deja. E paske malfektè pa konn kou sa m di la. Men depi yo te konnen yo t ap pran moun nan, paske yo t ap pote kòb la ba ou, ou t ap manyen lajan an, ou t ap mete men w nan bouch ou. E menm si moun nan pa met men nan bouch ou, tande byen wi, tèlman sa frajil. Pwazon an ki nan kòb la, li gen aksè si moun nan mete l nan bouch li, li koupe trip li. E li gen pouvwa tou, pandan l nan men moun nan, pou li antre andedan kò moun nan, pou l ba moun nan yon frison pou l touye l nan 24 èdtan tou. Sa vle di, vle ou pa, depi lajan an tonbe nan men moun nan, lajan an monte, moun sa pa ka pa mouri. Epi misye vrèman, patnè sa a, te gon gwo boutik, li konn li vann bagay an gwo, an detay. Epi li rele yon yonn nan moun yo, yonn nan moun ki ansanm avè l yo, epi li anpwazone tout kòb la nèt, jan m di l la. Epi l voye achte nan men misye plizyè sak diri, galon lwil, pwa. Epi vrèman, 120 dola, 10 dola kòb la ye. Yon bèl plo kòb. E tout, tout prent kòb yo nèt anpwazone. Nan mitan yo pa anpwazone non, men prent yo. Epi misye kòmanse kontwole, epi depi nan premye misye a, misye pran. Paske pwazon sa yo trè vyolan. Se yon seri de bagay mesye yo itilize ki soti an Repiblik Dominikèn pou touye zèb, yon bagay ki yo rele bering. M pa konn si gen moun la konn travay, si nou ki konn sa m ap di. Bering nan depi w flite l sou yon zèb, zèb la mouri chèch an plas. Lè yo pase la bering nan kòb sa. Kounye a ou menm ou nan ke fap. Ou pa menm gen Ok, e se konsa pastè a li menm li ta esplike dosye a. Men kiyès ka esplike dosye a? Ebyen se yon moun ki te la kòm yon malfektè, ebyen kòm yon dye, ebyen pou pastè ki te deja gen legliz la. Èske nou wè nan kisa legliz oubyen kòm moun tou k ap chita devan pastè yo pran? Èske yon moun dwa k ap esplike sa pa temwanyaj, sa pa temwanyaj ditou. Paske chak kan lè nèg sa yo ap temwanye bagay sa yo, ou tande se yo menm ki vin pastè, kote yo pase yo pastè sa? Èske se Bondye ki te chwazi moun sa yo? Èske nou tande sa m sot di a byen? Ebyen se la nou pral mete yon fen nan enfòmasyon nou t ap bay pou jounen jodi a la ki se lendi 26 dawout 2024 la. Ebyen nou pa pase lòt vwa yo ankò pou videyo a li menm li pa twò long. M ap mande a chak grenn moun, chak grenn patizan, ebyen pataje videyo a pou nou avèk fanmiy ou, avèk zanmi w, frè w, sè w, jis pou nou ka ede nou nan travay la. A chak fwa m toujou di sa, kiyès ki fè yon moun gen sa ki rele valè, ebyen se nou menm k ap gade nou la, ebyen ki pral ban nou sa ki rele valè. A chak fwa yon moun ka esplike kote ou soti, ou rive lè ke ou vin ou vin anlè nèt, se yon bagay ki straòdinè. Se pou sa m toujou vini avèk ti tèm sa yo. Se menm jan, lè ke m ap bay enfòmasyon yo, nou wè kòman pandan se tan yo degrenn goch. Men, m ban nou garanti, on lè, lè tout sa li menm li vin e oke, sa vin plis e meyè, ebyen, lè sa m pral repase sa yo ankò, m ap di, mesye, kèt, gad kote m soti wi. Kounye a, gade mwen ki sipèsta, gade mwen kounye a k ka fè yon bon, yon bon analiz, gade mwen ki ka bay yon bon enfòmasyon, epi jan nenpòt moun ki spesyalis ka ba li a. Anben oke, la nou mete yon fen nan emisyon pou jodi a la. Orevwa a chak grenn moun ki te la avèk nou. Babay pou yon lòt emisyon.